Kiyès sa, cheri? Kiyès sa? On zanmi m wi. On zanmi w ki sa? Ban m pran apèl la. Mesye, m chita ansanm avè w, se yon moun rele m ou pa ka kite m pran apèl la. Se bò kote w m ye. Menm si m ap pale, w ap tande tout sa m ap di. Enben si w wè sa, ou pa gen dwa sa non. Enben ala telefòn nan nan men w, pran apèl la non. Bon, telefòn pa w nan men w, telefòn pa m nan men m. Ou oblije pran pa m nan pandan pa w la te nan men w, m pa t konn sa w t ap fè avè l. Ou wè pwochen fwa, depi telefòn nan sone lonje l ban mwen. Pandan w gen telefòn pa w la? Wozo cheri, telefòn pa m nan mwen ye, macho kay la m ye wi. On lwa ki di sa? Macho kay la m ye! M gen dwa sou telefòn ou pa gen dwa sou pa m nan. E cheri, al pran ti dlo pou mwen non. Bon cheri, ou pa ka al pran l tou, ou pa santi kò m pa bon? Sa kò w gen pa bon? Al pran dlo a pou mwen kòmè! Oh, al pran dlo m tande w ap pale, kò pa bon, kò pa bon. Ki bagay kò pa bon sa? Mwen te pa bon fanm e pitit mwen ye, sa m di se sa ye. N ap voye manzè al pran ti dlo la, ki sa tou, ok, pa gen pwoblèm. Dat pa gen dlo ankò. Dat, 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 dat pou al nan dlo la. Dat pou al nan dlo la, kon yo vini. M pa konprann. Ankò ale mete mwen. Mwen pral mete anndan pou ou. Mwen pral mete anndan pou ou. Bon dat sa, kote Master? Depi l soti m pa mande antre, kounye a kèk zanmi m wi l dwe chita l ap pouse koze. Antouka, gen lè ban m kouche pou m tann li. Lè l antre l a reveye m an dòmi. Oh cheri, lè konsa e dòmi ou chwazi dòmi? Sa w di mwen la? Mwen soti, mwen oblije chita ap tann ou. Kote w te ye cheri? Cheri, ki bagay kote m te ye sa? Ki bagay kote m te ye sa? Ki nan lari a? Ki bagay kote m te ye sa? M pa gen esplikasyon sa m ba ou. E pa mwen ki mèt kay la? E pa mwen ki mèt kay la? W ap mande ki bò m te ye. Gade, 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 gade. G, sa k pase m pa konprann nou jodi a menm. M wè se tèt atè. Sa k pase w menm? Ah, ok. Kòm ou se gason, m ka poze w yon kesyon? Wi, ou ka poze nenpòt kesyon, m ap disponib pou ou. Èske si yon fi ap viv nan kay avèk yon gason oubyen marye, swadizan, èske li oblije esklav gason an pou sa? Bon, pou nou koulye a, lè yon fi nan yon relasyon oswa nan yon kay avèk yon gason, li pa fin nètman se yon esklav oswa se yon moun ki rete avèk gason an. Lè w nan relasyon avèk yon gason, li britalize w, l ap maltrete w, premye fwa, dezyèm fwa, twazyèm fwa, e lesansyèl la se vide lè li. Paske gen lè se pa moun pa w la sa ye. Fanm de nos jours, fò nou konnen enpòtans nou nan sosyete a. Nou pa sipoze kite yon gason ap maltrete nou. De nos jours, m wè gon pakèt gason k ap pran fi tankou yo vin privatize fi a, e fi a pa ka gen zanmi, li pa ka pale ak fanmi li, e li neglije manman l, li neglije tout fanmi li poutèt gason an. Li pa konsa. Nou menm fanm, fò nou konn enpòtans nou. Fanm se poto mitan tout relasyon. Fanm se yo menm ki konn kòman, se yo menm ki konn vant kay la. Poko, poko, poko. Dat sa kote ye? Kòman kote m te ye? Kote ye? Ou mande kote w ap di kote ye? Kanpe, kanpe, kanpe. Kote dat sa? Kote m te ye a? Kòman kote m te ye? Pran sa nan men m. Kòman ki lè pou m antre? Èske m gon lè pou m soti? Ou menm lè w gon lè pou w soti, ou gon lè pou w antre? Kay pa w. M p ap pran bay sa nan men w ankò, tande. Poko, kote w prale? M kite vye kay ou a pou m pa konn si se yon lwa ki di lè w fanm ou dwe mouri. Nou wè kòman relasyon sa tèmine alò. Ou menm ki gen pa w lan, ou pa oblije britalize l kòmsa hein. Olye sa, ou ka fè l konsa plito. Pa egzanp, telefòn pa m se telefòn pa l. Telefòn pa l se pa m tou. Nou ka pataje yon sèl telefòn ansanm si gen yon relasyon serye. Ou pa wè l ap pi bon? Si w mande l li pa ka al pran l, ou ka al dèyè l tou. Nou pataje l ansanm. Ou pa wè l pi bèl? Hein? Si w te nan lari, ou antre. Olye w britalize l, pote ti flè pou li, fè l sipriz, fè l santi l byen, fè l santi l se fanm. Ou kwè l t ap pi bon konsa? Hein? Aprè w fin gade videyo sa, m pa ta swete w kite erè sa rive w pou w pèdi moun ki enpòtan oubyen moun ou renmen an nan vi w.